Bonjou, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, kwa bonnou yey. Bonsoir, bonsoir, kwa bonnou yey. Foutbol bon ap gade. Bal foun si vali yo diya de dosye. De dosye. Foun si wana met lan. Foun si wana met lan. Um. Eman. E, mè salve nou. Mè salve nou, e sa fèm plezi an pil pou m kapab be. Awek nou. Yo di anko. E, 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 mè che sa fèm mal an pil tou, but anyway, al fonte si pale ave nou kon nou kage. Yon. yon ide, yon ide vweman de situasyon. De joun an joun, m komanse a prealize pou ki rezon m um, mesej mre ou difisil pou yo rive. Chez amin E problem nou grav anpil. Problem nou an tanke pop ekstremement grav. E ma preflèchi ma preflèchi ke an um, nan 21è sèk sa haisyen nou rive nan poin ma prade komon paket haisyen E, yo pran plezi kom si pou yo mette nan may yo ke ogon problem personel avem. Bal kler avem pou mwen esplike nou sa mwen leti pa la. Mwen dete oujou di, sotou etudyan Universite Boussali yo, gen mwen ki toujou akman, mwen dem pou kerezen mwen pale de lan moun verite justice. E yon nan bagay ke mwen te identifiye pandan mwen ta fe radiografi metafizik pep Aisyen, mde vin dekouvri kwen son nasyon ki genye sa oue le lakali yon sefe twed, edadir kwen son nasyon ki rayi tete li. Mwen chese panton bagay evit daboum de mit men souli, poske mde toujou santi ke m fyer de 1804 ou bie m desan dan desaline, men vin red mwen kont ke de jou an jou map interaje aven k Aisyen, vin red mwen kont ke nasyon sa li malad nan nam E, an pe l moun pa kompren diskoum nou, se son diskoum ki gom porte metafizik, defo, rasin metafizik nasyon sa, ma lisye kompren ni. Mwen chè, mwen vin dekouvri ke, e, de pa rasin metafizik nasyon sa, mwen vin nan mwen kont ke, hen nan, li vin problematik, Il y a une problématique dans la mesure où, et les vies normalisées. Les vies normalisées, pour qui raison le normaliser? C'est parce que, en quelque sorte, après plus de passer 200 ans, euh, non tourment psychologique, y'a Sistem nan demembre pep ayesyen ti nek ba tek dene pil meti yo ajim. Mbal ba nou dez ekzamp pou nou kompran kote ke i, pep la vinri venonpwen li pedi konfians nan tek li. Le oti e de salin kom li de pep la vinri kom pèr fondate nation sa, nou fè plus pase 40 an, yo pa jèm site non, ni ensegnye de sa lè. Nan okèn livre, an li dè vè ya. Yo interdi, sistem pè ti yon interdi, yo pali de lè. Et, mètnen, nan, Ou pal goun lot li dè ki pral paret lè lga de situasyon an, jan la pe evoluè, li pral revandike pouti nek nou atèk gren viv, tankou moun. Yo asasine misè, yo balon kou di itè, yo asasine le sanav. Misè se ton mi latwe. E pwi, pal vin gen de mouvment tan kou waka ou, epi pou a genyen ti monsie plantè yo, dan le nou ki pou al fon rezistans, surtout avèk l'okupasyon Ameriken, pou yo kapab euh, um, defon teritouan wot akè pep. Mè, vin dekouvri ke ou fil du tan gen plizor afer an de dan peyi an ki krasi nou ki fe nou perdi konfians. Nou gen lafer bat nou gen lafer ludeos nou gen l'okupasyon Ameriken, nou genyen e diktatyou di valye islan, nou genyen osi sitwasyon ke les Etats-Unis metinou, pou rande nou vilnigam chakje. Pwè nan sou etre ap kwa zi nou, wazen li menm la pon su tepi. Nou, yo telman pyeje nou. Yo e telman pyeje nou. Si nou yo manke la, sityasyon ki pase sou fontyer wana medlan, fe yon nan gotes ki te ka fet pou gade ki kote nasyon sa ka ale. degré de résistance, nos capacités, nous gains pour nous camper, pour nous camber. vous savez Marc, fait avec disciples, pendant eh, a le pe, Padre missionnaire Jésémani. Et puis il a fait un peu, il toujours dire comment on est qui à l'école, qui forme un coup, la voici. Et puis pour pour po, po Christ comme ça. Et Christ toujours ouvrit en ou façon pour comprendre nature humaine, l'homme. Madame ici campé, la prière, il dit, négo, veillez pour lui. Il dit, négo, veillez. Parce que, ennemi, là, il dit, veillez. L'abgadi, capacité, négo, gain, pour pour y camper, comme des sentinelles, comme des hommes. Mon chèque, il fait une étape à prier, dormi pour un négo. L'aile tournait, il dit, négo, on il dit, pour nous, pas qu'à veiller une heure de temps, Ki di negyo, pou nou pa ka veye in yo de tan, avem. Tem di nou mba gaye. E nan tout sens, wi, nou led. Se nan tout sens, nou fokom. Mese, utilizon lot metode pou mde ka wè si mde kapab krey yon chok lakay. Lakay sen, pou mde kapab pou mwen revye pou mwen konsyans. Malgré en retou, mwen rekolti se kon apel l'enkomprehansyon, mwen rekolti hen, eh, eh, you know. Bon, mba. Sa pa etonem son chwa mti fe pou miton la. En bin dekouvri ke, bin dekouvri ke, e, pep sa genyon, genyon genyon hen pou potet pa. I rayit eten. E nou, know. mwen chè, lor ive nan poen ou rayite tou, anta ke pep, anta ke moun, ou fin prouve nan sityasyon kote ke ou pa ka fè riyen de fason kolektif. Po ki rezon woske, tout sa ke nou ta reprezanti sur le plan collectif, c'est haine d'avoir accouché. cest a dire que nous pas qu'à poser des actions concrètes. En réalité, en réalité, situation, ça traduit même le fait que... tout sa ki ta gen rapo pou uni a isi an, pou l felme tet li ansam, pou l akouche yon bagay de pozitif pou bien net li, pou chanje kondisyon, li bab li l, li ra il, yo fel ra il. An a dir, an tem de reprezentasyon, yo fel ra il. An tem de, ki sa nou ta suppose ye, fezon, an konstuyon bagay, nou ra il. Bal espike nou pou ki rezon nou rayil. Pendant 200 an gwen trabaye psikolojik ki fet. Pendant 200 an gwen trabaye psikolojik ki fet sou pepa yi sen. Le Dibango kampi. Dibango se refle miwa pepa yi sen. Dibango, Dibanga. Se refle miwa pepa yi sen. E an realite Tout moun ou wet ra yi Dibango Se paske Dibango vin tou nou miwar Pou Aisyen gade tek yo Adreve Dibango Ou gen de sentiman pou epouve Lo ap gade Dibango De kote ou gen sentiman de hen Paske Dibango ou senti Dibango tra yi ou Dibango parle accepté que l'issé haïtien, malgré ou bien vidéo Dibango parle créole, malgré ou bien vidéo côté Dibango a chanté en créole, a performé en créole, ou bien senti que gon bagay ou Di Dibango parce que Dibango parle identifié avec vous. De notre côté, ou l'autre l'amour pour Dibango. Pou ki rezon? Paske sa ouman de pou Dibango identifiye la vel la, di ba jem akouche an yen de pozitif. Te mwre di sa ankon. Sa ouman de Dibango pou l'identifiye la vel la ki se a yisi, di ba jem akouche an yen pandan 200 an, an yen de pozitif. Bat, se kom si mta dou, Dibango Pren yon posisyon Ke ou an vi pren Pendan lontan Me wap bes se tet ou ilizyon Ou sou blof a tet ou Ou nan manti Ou gen wize Dibango li mem li asume pala Li di fok Haitien Li di fok Haitien Li di you see Dibango di ou di, wap bagay yo e le Haitien Haitien telman wize Telman gen vis Debout identifié, il n'y a pas de respect, il n'y pas de bon passé. Di dimango, il a compte que c'est tout ça qui est étranger, que les haïtien rime. C'est tout ça qui saute l'autre bord, que les haïtien valorisé. Mais quand t'as ça qui parle là, il va parler Quand t'as ça qui est lui-même, il à, a, dit tout, haïtien s'est sur sous ville, il va parler caca comme ça. Mais, Dimango comprend aussi, même les Haïtiens parlent ouais. Tête li, Pigot dit ça parce qu'il y a un problème à vérité. Quand on dit, li ne cache cache, Mio avec pas tête par. Li raï tête li, mais livreau dit qu'on est Li toute comme représentation, mais livreau pas devant on cher Haïti ou c'est barré. » Le problème qui se pose, c'est que deep en dedans, dans les haïtien, Haïtien malade malades non lor kon psikanalize de nasyon sa, li malad nan nanm. E yo pa ka chiye Dimango, me an menm tan tou, yo anvi, yo Dimango mette yo nan sitwasyon, li fose, yo pale franse, pou yo bale aven. A yisi, yo ou oh, Dimango, ou m konese kreol ou bale, m konen ou pale kreol, pa ou adon pale kreol, wana se ton, nan konsi, Notre constitution pays, nous, nous dit, nous gué des langues. Nous dit, nous parlons français. Dibango a décidé de parler français seulement. La passe nous dans caca. Parce que, en réalité, si nous a le bluffé, nous Dit Dibango a montré nous dans qui nous fucking bluffer. Nous, nou méchants, nous criminels à propre tête. nous. Nous nou font constitution. Nous mettez l'enfant, nous dit, langue officielle, nous, si c'est français. Pendant ce temps, y'en nous mal propter par qu'à parler français bien. T'aimes bien? Nous non toute de l'État à propos n'a pas le français, n'a passé n'a pas tête, nous n'en caca. Nous connais, nous va pas le français. Nous connais, nous va français, mais nous nous nous, nous pour plaisir pour ne pas se tête nous n'en caca. Nous aimer ça, nous aimer caca, nous aimer pour ne pas se tête nous le caca. Parce que c'est ça nous aimer. Di vini, Di ouais ou ou <un>…, ou nous aimer caca, Di ouais nous aimer pas se tête nous n'en caca. Li wè son dal mal prop te nou ye, Dibango paret li kampe en fransi. Dibango kampe en fransi. Mètnen nou, nou ge problem. Oh, Dibango se aisyon ye pale kreol. Ou paka di Dibango se aisyen ye pale kreol. Wap degaj ouve diol kakou, pou di Dibango en fransi pale kreol kalanbe. Kon nyal wap gade, wapre Dibango kap bal entevyou, Dibango kap bal entevyou, telman koupre na yi se miye, tout Jolbo qui est, après, les, un français, senti caca, a forcé, parler les français, pour parler pas à Tibango. Tibango tellement intelligent, il met calambe, dans des graines souliers, yo, Jolbo qui est, yo, pour y'aurait dans le téléphone, a forcé, parler les français, senti caca, parce que c'est ça, nous propose, nous, y Nous, toujours, d'être faire nous, passer c'est pour ça, nous, pas Dibango piége, nous bon calamba Dibango montre nous le li pied intelligent nous Dibango montre nous son dalle bluffé nous Dibango montre nous son dalle et et senti kaka nous et Elle fait nous vivre de que senti kaka connou on pral wè yo le téléphone puisque Dibango est africain qui derrière, puisque Dibango est arrivé en top les Les haïtiennes sont toujours saisie pour les choses qui sautent de l'autre bord, les connaissances haïtiennes sont toujours saisie pour bagay choses qui sautent à l'étranger, depuis se Blanc qui dit le bon, depuis langue française ou parle, depuis se Anglais ou parle, depuis se Prunjon ou parle, depuis se non l'autre pays qui parle, les Haïtiens bon vont parler. Dimango, Diboulang, Guiet Maman, nous ne Mais pas Haïtiens. Mais Djolba qui est sorti, il y a tellement jeunes gens qui restent problème il y a di problème à Dimango. yo bezwe Dibango admet ke li se haisyen. Yo kakou moun fou, yo kakou moun fou kap cheshe pou Dibango rekonet. Dibango pap rekonet, nou bon kalambe. Paske le jou Dibango ta rekonet li haisyen, le jou Dibango ta reposet si haisyen, se les anwa lanvi krashe sou li. Le jou Dibango ta rekonet ke li se haisyen, li di nou se haisyen, tombe pale kreol sou nou, nou menman kwa pral krashe sou li, bon nan get maman nou. Me di maman ke nou a Dibango ap pale franse, Dibango a été interviewé. Tout calme qui a été en même temps, il est Parce que son une nation complexe. son nation qui malade dans Jolbok qui a été parément mais il a français Dibango à parler. C'est ça qu'il yo pas détaché de Dibango. Il a saisi Wadibango à l'aise dans le français. C'est pas ce qui nous bien pour nous. Il a saisi Wadibango, il a été noir, tête graine, ou a à l'aise dans le français. Jolbok qui a yo paniqué. Parce que tout ce petit cacao est quaprès dans le un de Dibango, c'est haïtien, y Parce que pour eux-mêmes, Jean dis Bango, est à noir, pas qu'à parler français. Mais en même temps, tout, yo saisi. yo besoin comprendre, ils comprenez? Y'a besoin comprendre, comment Dibango, si Dibango fait parler français. Comment Dibango, comme si yo, yo a yo même, impossible pour eux, pour eux accepter l'effet que Dibango, si on tient haïtien, y est, Parce que yo besoin de finir problème, non? Pour un final problème, non c'est pour Dimango admettre qu'il s'était haïtien, qu'il c'est à parler créole ben avec nous. Quand Dimango commence par parler créole avec allez à les ben en créole, et puis qu'on y a eu pensé qu'il allait descendre pour yo, là-haut, il allait caca sur Dimango, il allait descendre pour yo, là-haut, cracher sur parce que tout ça qui créole, tout ça qui est haïtien, il caca sur lui. Tout ça qui semblait avoir yo, il caca sur lui. Tout ça qui semblait avec yo qui parlait créole même, il yo, les eu, yo allait descendre pour caca. mais qu'on y a yo, je n'en nom, qui nous même j'avais une bon calambé chevel green même j'avais nous bonne djol bokié et qui parle français et il mettait nous en nou position djol senti pour nous parler français avec elle calambé y a tout petit bout de français on te gagne tout sorte à prendre français on te Diolou dans senti caca ou t'as proposé ou parler français c'est caca dit bango mettons non situation Mwen mwen, di mwen gome ton nou situasyon pou al apren nou ve diolou pou al de fol li pale franse kon yo ou pa alez. Peske nan blof ou reme bay tetou wap, di mwen gome ton fasa mi wap pou gade figou nan mi wap. Di mwen gome ton nou situasyon kon de fol gade tetou, nou salot wap fol gade tetou ou propose ou pale franse. Ou banque sefense, ou sefense, nou, Mais, la Banque, c'est français. Walla Institution, c'est français. Au français, c'est l'un pays, moi. L'homme, c'est pays francophone. N'a bloffé tête, nous. Mais, Dibango, là, qu'on équation à coco, maman, nous. Qu'on y a, nous, des problèmes à Dibango, parce que lui, ça nous dit, nous, vieux, C'est ça, le Ça nous nou propose, que nous, yéa. C'est ça, Ça nous nou dit, que nous, ça nous propose, n'a tête, nous, pas, chaque jour, hein, Koun ya e, e, reto reto tan de yo pran telefon Aisyen, Jolbor Ki e ki won ti neg nan tet gren Yo pos yo ka po te e bou re sou li Yo premye bagay yo fe yo de intimi De li al de bouling ti jibango eh, so Yo jibango aisyen ye Jibango nan get mamaw Jibango kol nan get mamaw Jibango soti kaka Jibango mwen lovoun juboul nan get mamaw Yo pos yo ka intimi de jibango Tem di nou ti bagay O kon sat gen la ka jibango nou bakone Sa fe nou baka bak jibango Dibongo connaît nous plus que nous connaissons nos bonnes kalambé. Deux mois à jouer Di Bongo. Bon Deux mois di, de di Bongo ignore où? Deux mois Di Bongo m'ont mon trou que pour parler avec calambé en français vous parlez diolbokier. Mes caca nous prend. Avait dit Di Bongo. L'opposant so va vin sous Di Bongo. Di Bongo oh oui n'agissant maman Di Bongo. Parle créole c'est à y Di fait comme s'il pas comprenne. Et quand Di fait comme s'il pas comprendre ou est marqué. Parce qu'au baiser, ils comprennent, nous, calambé Non! Dibango, d'où ou dit, c'est français, un français. Alors, on parle, calambaire. Son pays francophone, où il y Ou duol t'es chita, où t'es l'école, ou t'es étudié en français, deuxième langue où c'est français. Pour parler avec le salope, c'est en français, vous parlez. Qu'on y en a ou pas comment commence à parler à Dibango, ou pas contre comment à vivre diolou qu'on y en pas s'a, pour faire, où est-ce que t'es Qu'on y a face à réalité, où? C'est ce qu'on accepte, qu'on n'a pas qu'on n'a guettement, non, français. Que soit accepter pas qu'on e n'a rien en français ou bien ou faire un dialogue et vous garder des mango déposer le français dans coco maman. Que soit faire un diol ou admettre qu'on ne parle qu'on le français, que Haïti pas un pays francophone, que on pas qu'on en mot en français et du bingo ou veut dioli, il parler français dans figure. On y a ouvert restaurant qui qui français du bangolaé eh hey, hey, qui hey. français du bangolaé Boulanguette maman nous sur toi, bande senti caca problème nous gagné Jean dis bangolaé là ou Aucun problème avec du bango fait que du bango pas gon ou problème avec du bango fait que du bango pas gon rouge ou problème avec du bango du bango tu fait que du bango bagen. pas un semblon petit français pour... parce que si c'est un petit français pas ou je quitte à j'en dis bango à parler, hein? ou pas d'ab même questionner le calambé, ou t'as trouvé le naturel. Si c'était un milat, qui t'a pas les français, j'en dis bango à parler français, j'en le bois qui est senti caca, ou pas même dit oui, qui français dit bango à parler, parce qu'on t'a trouvé le normal pour un milat parler français. Même les milat là, t'as fait faute, calambé, ou pas même reconnaître qu'elle fait faute, salope, parce que vous trouvez que français a semblé à milat là, français a semblé à blanc, mais di bango, qui sont-ils m'a ce qu'ils ont fait? tellement foutu ou défi dans moment où, qu'on y a, on vite propose, un qui français, comme si vous-même salope, ou parlez français tellement bien, ou qu'à maîtriser, qui français, d'y m'en Tellement jolbe ou tellement propose qu'on parle français bien, qu'on y a pas un uh, qui français, d'y Comme, comme si vous-même, ou comprenne, Français, pis bien que du mango, là, qui français du bango, parler. Nous tellement audacieux, nous, pour qu'on jouer une façon pour nous craser, ben, calambez. Les copains, d'un bangs, nos figues, nous, ben, salopes. Qu'on y en a, ben, c'est ma Sicilie. Euh, euh. Va aller blanc, français, ma Sicilie calambez. Va aller qui m'a Sicilie cochon. Va aller haïtien, non, figue, là, qui m'a Sicilie bon jol, qui est. Va aller, non, cochon. Mais puisque c'est un petit nègre noir, du bango, y E la pale franse, kou nou a gen problem avèl. Ou li gen nou, kou nou ap chèche tout bèt. Tout fason pouè e sou akrasèl. Tout fason pouè e sou a denigrèl. Tout fason pouè e sou a detuèl. Tout fason pouè e sou a imilèl. Tout fason pouè e sou a fini avèl. Paske, a chak fwa woye jou, ou gade Dibango kap pale, li foutou ou situasyon mal alèz. Ou mal alèz. Ou pa kap gade Dibango, ou mal alèz. Oui ou mal à l'aise? Les autres fois, mal à l'aise? Parce que, Dibango montre qu'il qui est à ou laide. Dibango montre qu'il qui est sale. Dibango, parle pas parler avec Bruno, non, salope. Dibango avec l'inconscient. Dibango pas adresser là avec ses vélos. Dibango adresser avec l'inconscient. Sort des nia, sort des trahia, sort même c'est lui-même Dibango à nous dans la figure. Pono wapropoz Ou pa wle waj Dimongo Si Dimongo te pa et An tinèk noatek grin Kreyol li wale Ou pa Sa patap bo problem Tout problem zanon Boundaryo patap menm bal vale Ou patap bal vale Non wakoun ya la Ou pasel patap soti album Ou pasel patap soti mizik Li montè Li foute kri ou mizik, li lage lan lestouma. Kon nou pa kon sa pou fe. Ou pa kon si pou reme mizik nan. Ou pa kon si pou ray mizik nan. Ou vin hipokrit. Boye kon nou vin pi hipokrit. Ou wi, dibango, dibango, mon chè, mizik ou dibango, mizik dibango a bon. Mon chè ou gen apil talan. Tout kalan be, ki de kon api mil yil. Tout kalan be, ti aise ki te kap bat pou krasel. Tout jolbo kye, ti ned matet grin ki te soti pou rachel, ralel vi anba. Si m'ango gars qu'on aime, l'imite, Depuis que nous vins sous ici, moi, je ne parle pas français avec nous. L'i con l'imite, nous, bon salope. Depuis que nous vins sous lui, il parle français. Depuis que nous nous proposons ça, lui, il va comprendre ce qu'il a dit. moi, je suis extraterrestre. non. ne parle pas la nationalité, il parle tout ce qui est bal douce parle lié. ce qui est extraterrestre. Il nationalité. Parce que nous-mêmes, c'est détruit, nous détruit. Lui, nous, en réalité, devant nous. Lui montrer nous que nous voulons... Je vais vous donner un exemple pour nous comprendre bien. Pour vous donner un exemple pour nous blouer. Dominique est prêt ici, en République Dominicaine, il a commencé à vouler nous à battre. Qui tout ce papier Qui tout ce pas de Il a maltraité, il a dans la machine, il propulse les gens et il a battu, il a en République dominicaine. Nous tellement prenons bâton. Ils ont tellement humilié nous. Bagalabi me fait mal. Bagala me fait mal. Parce que, en réalité, Dominique est foueté au nous. Dominique est au nous, nous. Dominique est foueté au nous. Dominique est foueté nous. Dominique est nous. pas est Dominique est foueté au nous. que est foueté nous, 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 le... nous. finis en tant que peuple. Nous sommes dans le chien. Qu'est-ce que nous y est? la tout? Oh! Et Haïtien oui. Oh! Nous faisons 1804. Oh! Nous calons une bataille. Oh! Des salines, c'est si c'est là. Oh! Dominique, on comment pour y'a manipuler? pour y'a jouer avec nous. Oh! Nous faisons 1804. Oh! N'a pas les enchètes, nous. Oh! Dominique, il va avec nous. Oh! Et Dominique, est là. Oh! Dominique, Oh! Nous même, c'est ici. Absurde. Yon, yon, yon. O kon, son group moun fom ba yo, benefizi dout. Ay, ay si yon se, tout lem de kon a, tout lem di yo, yo pa, eu. yo repobleman, yo jiv wem, yo pa wli wem, di nek sa toujwa pale kaka, nek sa toujwa pse si, si se la, e kon sa wli, oh, o, nek sa se radotelye, chita pale kaka sou rezo wa, e de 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 o, papa, de, ou pa pale kon sa ay si yon. Vous ne pouvez pas parler comme ça avec nous. c'est pas comme ça pour traiter nous. Vous parler mal avec nous. Mon chien est ça. Je ne peux des messieurs. Et pendant ce temps, beaucoup j'aime un bon bâton une fois. Je font nous fond à coup de bâton. Je mettre pied sous pieds cou. Je mal. Je me Et Dominique, ou les l'avez repris, vous faites soufflette. Vous pétez mon dos. Vous tchakez mon dos. Vous foutez un coup de pied. Vous crachez ma figure. Vous mettez au coucher à terre. Vous émilez un salope. Vous mettez un coucher. Vous mettez un bête. Gè svan. Nou estomake. Kom dabitid. Nou estomake. A ah, nou fè mè barye. Gran gou kon fè mè barye. An vi sè moun ki kon tèt yo. Ti fè mè garye. Ou kon tèt yo. A ah, nou fè mè barye. Mwen pènt si. Mè drapo fè kaka. An ah, siv. A ah, wè. Oui. Non. Premier jour, ouais Kempela. Deuxième jour, ouais Kempela. Troisième jour, ouais, Kembela. Quatrième jour, elle ben a commencé à changer de phase. Gangou a commencé à piquer. Cher Gangoua commence à piquer. Parce que nous voyons des vicieux, nous une son nation vicieux. Nous paquet de qui va, y avoir, il Faut nous négocier. Faut nous négocier. Vous avez oublié des salines, non? Oh, les mouvements, fait commencer. Des salines. Des salines. Des salines. vous avez oublié des salines. Des salines qui est en mourir. Non, film dans longtemps. Qu'a là-bas? Moi-même, des salines. Qu'a là-bas.

Tout vie chou pou ryo. Tout vie manje ki te fek 5 jou pou ryo. Ze ki te fek 5 jou pou ryo. Chou ki te fek 5 jou yu. Yu yu. pou ryo. Yo bal travesse fon tiare yo. Pou yo la ge yo nan pou bel yo re la iti yo pou nan al manje tan koko chan. Temre di sa mdi an kon. Dominik en yo pral pran tout manje. Nou te kenbe sou fon tiare pou ryo. Ki senti yo Ve gen trakale sou la dewa dan senjwa Yo pral traves se fontyera Yab rive wana met E pi yab lage denye kras Pou nou manje tan kou kochon Pou nou manje tan kou chi Pou nou manje tan kou bet Pou yo moutre nou ke nou baka kembe gangou Se visye nou ye Pou yo moutre nou ke chien moun nou ye Se yon dal kaka nou ye Yo gen rezon pou yab met piye sou kou nou Paske nou va ba moun ban kalambe Paske se dal res moun nou ye Nous toujours des faits nous passer pour ça nous baillons. Sigmund Freud dit, lorsque conscient devient conscient, son état mental s'améliore. Le jour que nous conscient que nous sommes peps caca, que nous sommes peps senti-cris, nous suspendons senti nous Parce que, Réseau qui fait nous acte, je nous acte là, c'est parce que notre tête nous mentit chaque jour que nous parlons peuple, qui s'en caca. C'est se parce que notre tête nous mentit chaque jour que nous sommes affaits. Notre tête nous mentit que nous-mêmes nous carréguons un bagage sérieux. Où est du moment que notre inconscient n'arrive pas à accéder à la conscience pour reconnaître que nous sommes faibles. Pour reconnaître que nous avons grand goûts, Pour reconnaître que nous sommes dans le vicieux. Pour reconnaître que nous chiens, Pour reconnaître que nous sommes pas moun. Pour nous commencer vie moun. Pour nous commencer à bataille pour nous moun. Pour nous commencer bataille pour nous connaître qui ça a fait. Le jour nous pas arriver dans le stade de la conscience. Pour nous rendre nous compte que. Pour nous accepter que à nous pas bon. Pour nous accepter que senti caca nous J'en a vivre dans pas bon. Nous, pas bon, nous, nous mal propres, Nous sentis, Nous pourris. Nous, nous, nous finis tout autant, nous pas admettre, tout autant, nous pas admettre, nous sommes nation caca, nous finis, nous baguettes morales, nous baguettes dignité, nous baguettes caractère, nous chiens, nous mangeons à terre, nous plats, n'a toujours subi humilyasyon e na panse se lot moun kap humilyen nou, na panse se lot nasyon kap humilyen nou, na panse se lot nasyon kap pase nou an ba betize, na panse se lot nasyon kap treten nou pi mal, nan, yo pap treten nou pi mal. Yo reagi avek jan nou chwazi ye, san nou pa mem ren nou kont se san nou ye. Ou paret tan kou chye, yo trete ou tan kou chye. Ou paret tan kou kana,

Nou fèk, sè ou mèm ki panso pa, pa ke ou pa fèk. Te mwèk di sè anko. Le mòd an tse konè nou fèk, sèl nou mèm ka bè sè tèt nou ilizyon, nou basè nou an zafèk. Le mòd an tse konè nou fèk. monde entier qu'on est nous fait. C'est nous-mêmes qui avons baissé tête nous. Parce que nous avons un problème de conscience. Nous avons un problème de conscience. T'es m'expliquez-nous bien. Mab suyv. Deba Dominikyo. Mal gade an bayo. O konja Dominikyo ap di? Tout pa ol yo. Diyos. Diyos. Yo kade vi retounen. Diyos. La, la patria. Mab suyv yo bien. Mab suyv diskou yo. Un. Diyos. Deux, la patria. Trois, yodou, et ça aurait la souveraineté. ok? ma suis discours bien, comment parler? Tenez, oui. Un, yodou, dios. Deux, yodou, la patria. Trois, yodou, souveraineté, et souveraineté. Ah dis la j'en ai 4. Yo Quatre, yodou, territoire, Territoyo. M'absu. Tout a dit. Yo ke pede Abinader. Diyos kapab. Diyos kapab. Pwede Diyos. Pwede pwede Diyos. Se Diyos Diyos. E pi apwe sa yo dou. La patria. La patria. La patria. Diyos. La patria. Ape sa yo dou. Sovereyna. Souveryente. Sovereyna. Tade wè. Oui? Mapsu. Mapsu yo. Mèm le bafin tro bono pou yo. Mapsu. Git kat mou. Ki toujou vini nan diskriyo. Diyo, la patri, la souverente, le teritwa. Temwe di. Diyo, la patri, la souverente, le teritwa. Temwe di, tem di nou tibagay. Quatre concepts, ça y Quatre concepts, ça y est. Ils représentent l'infrastructure et la superstructure. La superstructure, Dios, la patria. la souveraineté, trois, ça y C'est la superstructure. Territorial, c'est l'infrastructure. L'autre, quatre concepts, ça y est. Vous mettez-vous ensemble l'infrastructure, territoire, trois premiers concepts, yo, superstructure, prend tous les quatre concepts, ça, vous mettez ensemble, vous fucking gagnez ce qu'on appelle, une y grosse a force qui dégâts à exister. Lorsque, infrastructure, en harmonie avec la superstructure, Ou gen yon fos, ko pa men mwen gen yon kont ko gen. Te m'esplike nou bien, nou ka di, yo ka di non anepot moun. Yo ka reziste anepot moun. Anepot fos. Anepot kel fos yo ka reziste. Anepot kel fos. Dieu d'abord, la patrie ensuite. Attendez, Dieu d'abord, la patrie ensuite, et puis la souveraineté nationale. Dans bouche tout dominicain, je pas de pas comme ça. Et puis il y a tout territoire. Je vous que nous bien. Est-ce que la République dominicaine développe même déjà avec les États-Unis non. Nope. Est-ce que la République dominicaine développée même avec le Brésil Non. Nope. Est-ce que la République dominicaine développée même déjà avec Colombie Non. Nope. Est-ce que la République dominicaine développée même déjà avec un pile pays dans l'Amérique latine Non. Guess what. Guess what. Le fait y avez l'amour de Dieu, l'amour pour la patrie, le respect de la souveraineté nationale et le respect de l'intégrité nationale y a tout le bagage que les nations besoin pour le forward. Le fait que Dominique ait remé Bodje, lui mettait l'avant. Le fait que Dominique ait remé Patril, lui mettait l'avant. deuxième. Le fait qu'elle ait remé souveraineté nationale, lui mettez l'avant. Le fait que l'Irée li ait li territoire, lui suffisamment de force en tant que nation pour avancer sur la voie du développement. parce que en réalité, c'est non, nation, non nation. Parce que racine métaphysique, République Dominicaine qui est en définie au clair, racine métaphysique au clair, pas de doute, pas de doute sur ça. Dios, racine métaphysique au clair, Dios, la patria, la souveraineté, teri, la territoriale. Et, et puis tout le bagarre fini. Nasyon gen, rasyon metafizik li, pou l moun foward. Dim so gen ou men. Metafizikman dim so gen. Ou a isyen, sou le plan metafizik, li bakon sil die, li bakon sil nan bondje, li bakon sil moslem, li bakon sil nan vodu, li bakon sil luga ou, li bakon sil champouel, ta de ou, a isyen. politiciens, nous, les cailloux gants nuit, t'as politiciens cailloux gants la nuit, la journée, li nan la, l'église catholique, ils fait la messe, les dimanches, ils à t'aider homme, elle prend l'hostie, et puis, gros diable, l'issouli, la son d'esprit. C'est-à-dire, sur, sur, le plan métaphysique, ou pas, même qu'on ne saurait le il totalement, on ne on va connaître si, ou c'est, bon, d'ailleurs, sur le plan métaphysique, ou par on est si ou c'est émeke, ou par on est si ou c'est béqué, ou par on est si ou c'est ékémète, ou par on est sous moslem, ou par on est sous haïtien, ou par on est sous chrétien, ou par on est sous vaudouise, ou par ou tout bête sur le plan métaphysique. Celle haïtien pareil ou tout bête sur le plan métaphysique, ou dans toute sauce, ou pas des convictions ou bagon ligne, ou bagon sel entité, ou bagon juridiction, ou va passer à gauche, à droite sur le plan métaphysique, ou dans confusion, tout l'anguillette ou dehors, et vous pensez au pays intelligent. ou maçon, y'a maçon, y'a organ, prêt, ou ceci, y'a cela, là, la confusion, nous audacieux trop sur le plan métaphysique. Ça n'est un moutro, trop sur le plan métaphysique, ou pas une unité métaphysique. Pendant ce temps, les républiques, les dominiques qui ont les didios. Les dominiques qui Ou di sou le plan metafizik ki sa liye? Li dou dios. Pagil gra te tet. Dios. Dezyem bagal la, sou le plan metafizik, Dominikian dou, la patria. Mande Haitien. Mande Haitien. Mande Haitien. Poul palo de la patria. Mande Haitien. Poul dou en pe de la patria. Man do a isen kon ya pou lvalo de la patri. Mem drapo, nou pa kon konman pou lmonte. Mem dra, drapo, kade, nan kesyo patri. Kon kon drapo, tonè bou lem. Nou pa kon si drapo a dou e wouj e noua. Nou pa kon si drapo a dou e blan e ble. Nou pa kon si drapo a dou e ble e wouj. Nou pa kone si ba dwe anle, si dwe anba, se sel nasyon ande dan sel peyi ou jen 18 drapo. Ou pa kone si lanle, ou pa kone si lanba, Ça doucement là pour et ougen pour en bas et ou non en bas pour en bas. L'autre là dit non, c'est vertical. Oui. L'autre dit non, c'est horizontal. Oui. L'autre là dit ça non, ça c'est drapeau Christophe là. L'autre là dit non, ça c'est drapeau Salines non L'autre là dit non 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 non, ça ça c'est drapeau et, et pétition. Hein. L'autre là dit non, ça c'est drapeau cadé, c'est-à-dire yo pas Yon bakon sou ki sa pou yon d'akor Yon bakon si se drapo noye ou japon Yon bakon si se drapo ble ou japon Yon bakon si se drapo ver e, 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 e. Si se rouge la kaban le Si se rouge la kaban ba Yon bakon si se yon chak ap menm kote Nou bakon, yo bakon sa yon ye Nan kesyon patri Tè yon nivou metafizik Salopou yon bakon ki sa yon e O pou e ke Yon goup malandre Yon goup malandre Alle descendant le drapeau, il me donne l'autre. C'est quoi qu'on se ne ne pas comme Sous le plan métaphysique. Dominique est en classe sous drapeau. Dominique a une de sous Drapeau l'autre, oui. Dominique Dominique, Dominique n'est pas est-ce qu'elle rouge, est-ce qu'elle blanc, est-ce qu'elle vert, est-ce que c'est drapeau, et guerre est-ce que c'est drapeau, est est-ce que c'est drapeau, et est-ce que c'est drapeau, non n'est-ce pas, n'est-ce pas, n'est-ce drapeau yo. ce pas, n'est-ce pas, yo clair sous souveraineté yo clair nest drapeau pas, Ou, oh! nou sou nasyon ki souveren. Yo ouve pot, yo dou vin fè tou ris. Yo ouve pot yo, yo dou ok yo aksepte. Blan vini. Yo le gling do. Guess what? Pendan se tan blan ba, ba ou defi, yo tout nasyon kompe de prezident. Y toute nation senti que c'est se eux-mêmes Américains attaqués. Chaque Gris-de-Dominique dominicain senti que c'est se eux-mêmes Américains attaqués. moutre, nous Y a campé un seul homme, Parlement campé avec président, nation debout, puis au défend souveraineté nationale. La nation dominicaine debout comme un seul homme. pou yo defan souverente nasyonal yo, pou yo defan entegrite nasyonal yo. Se peyi, ya fe. Yo di yo souveren, yo gen yo konstitisyon, yo gen lwa nan republik yo, ya mache selon lwa e konstitisyon peyi yo. Guess what? Loni apale, Amerike apale yo do yo gen konstitisyon yo men. Loni apale, Amerike apale yo do yo men, yo gen lwa an de dami yo. Mètnen ges rap. Aisyen ki pat vle wè Ameriken. Aisyen toujwa bjou wè Ameriken. Aisyen ki toujwa bjou wè Ameriken. Ameriken se si. Ameriken. Sanksyonè la Republik Dominiken pou tèt syklon. Tout Aisyen ki tan remè Ameriken. Tout Aisyen. Gè den yè mè Ameriken. Kèm lè di nou tel mè pa kade fon tèt nou. Moun nou te di nou pa vle wè. Ameriken nou te di nou, nou pa vle wè. Se li mèm kon nyan na bat bwa vAck vou li. Tè wè. Mè mèm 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 mèm. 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 Lòt an de haïsien a palè. Se la chine. Se brésil. Se la chine. Se E koman wou lè la... E, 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 la wisi. A wou manke. A wou manke. To Prezident Dominikian pa wou e gade la chine men. Li pa men wou e gade la chine. Li pa men wou e gade la wisi. Li kampe avèk nasyon. Ou pas un drapeau russe monté sur territoire dominicain. Ou pas un drapeau chinois monté ter, sur le territoire dominicain. Malgré américain Américains mettent des sanctions sur eux. Et quoi c'est fait Ils yo droit. Ils pas besoin d'aider de Ils pas besoin d'aider la Russie. Ils pas besoin d'aider la Chine yo tel tant coup pour défendre territoire et intégrité et yo pas même yo pas même prendre un drapeau attendez il pas même prendre un drapeau dominiqué sur territoire yo pas même prendre un drapeau russe sur territoire yo pas même prendre un drapeau américain sur territoire le pire yo tellement solide yo pas faire manifestation yo pas faire caca pas bouler drapeau pendant ces temps Pendan se tan, te m'esplike nou bien. Pendan se tan, wè ti neg mwa, wè Haitien, konya yab bat bravo, Amerikenye, ton ton, Amerikenye. Yes, yes, Amerikenye. Wè choye mdi ou ti nasyon sa wè oui lè Haitien, lè pa kon ki sa l vlè. la meto devan, epi li men mou kok ki wale gren dan zo, pase l pa konzal vle. Yo, epi, wakonzal bella, lòkèm beyo yo telman rize, yo telman visye nan karakter yo, lòkèm beyo, yo wale pren pose intelektil, lòkèm beyo, mou chè, mou chè, kriz yo pa men, tande yo, paske,

mon cher, je parce que il propose ce pire intellectuel dans le monde Il a fait ou na caca comme ça, il a mangé caca, il a caca caca, il a pété caca parce que il a mangé, il a bourré au caca et puis il a parlé français intellectuel. Son nation metton plat caca devant, il a mangé et puis il a propose un contexte, il a dit non écoutez, un contexte là, il a caca ça pas même j'avais caca me manger hier, caca ça anti gens différent. C'est comme ça haïtien, si haïtien vicieux, livisé, il y a si une vis dans l'esprit. Ou mette plat kaka devan, li manje, levi la propos ke kaka ye, a kaka jodi a diferan. Kaka sa, ou el li gonti jan, li la propos entelektiyen, li pou l kaka tet, li kaka sa, li gen gen jan fet la, li gen jan pis, jul, li gen mwaladon, li gen zo, la bat pou l kaka ou, pwede l ap manje kaka, pwede yo tout nan kaka, evi la bat pou l kaka pou l fokopwane ke kaka l ap manje a, diferan ke kaka li tap manje ye. Telman a, telman tel yo rize. tellement vicieux, tellement audacieux, tellement je cherche, tellement je mets d'âme. Yo prô toute bagaille, yo au café intellectuel, avel. l'oeil. Yo toute tout bagaille, yo au café riz, avel. Bagaille qui, bagaille qui gère pour un caractère. Ma parle de caractère en nation. Ma parle de personnalité en nation. Ma de comment la nation était debout. Ma parle de caractère dignité moun. Calambe avinou, il dit comme ça, oh mon cher, si tu as ce repas même, mais il faut garder et et il faut parler comme ça, écoutez, les circonstances ne sont pas les mêmes, il faut comprendre que les considérer les paramètres, et comprendre, dans un premier temps, il faut analyser les enjeux, et puis avancer, il faut une analyse comparative. les. Il y a un pour le vin une proposition intellectuelle, parler de caca, à parler de de caractère, à parler d'une nation qui a défendu le territoire, à parler d'une nation qui a défendu l'intégrité, à parler d'une nation qui ont racine métaphysique, à parler d'une nation qui est debout, tant un seul homme pour défendre. Fiatel, dignitel, en tant que peuple, John hier, hein? vini, littéralement tellement risé, ce petit caca aujourd'hui, dit, il hein? eh, écoute, il faut comprendre que eh, eh, la situation n'est pas... Eh, il, faut, il, il faut relativiser. Eh? Il faut relativiser. Si vous regardez... Eh, et la situation et de la République dominicaine et en réalité la, et notre situation il ne faut pas bien entendu et, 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 mélanger les choses et, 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 les choses yo, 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 yo point intellectuel jol bokye nous on pas kon liban kalambet pas on intellectuel en haïti bon jol senti pas yone nan nous en haïti kon liban mal proprete de deux grand intellectuel au il faut comprendre. Et c'est ça que mettez-nous là, bonne calambe. On lieu de nous campé, t'as qu'on chalom. On lien nous mettez caractère nous. Nous défendre caractère nous. Nous défendre personnalité nous. Nous défendre dignité nous. Défendre dignités, nous mettez nous debout pour une bataille. Jolbokie, yo, à la radio, à la télévision, écoutez. Il faut mettre mettez au cramer ton costume sur yo, met ton cravate, yo pas connu qu'il est pour yo parler, yo pas connu qu'il est pour yo act yo pas connu qu'il est pour yo camper, yo pas connu qu'il est pour yo chita, yo pas connu qu'il est pour eux avancer, yo pas connu qu'il est pour yo camper, yo pas connu qu'il est pour yo dire non, yo pas connu qu'il est pour yo dire oui. Eh? Président dominicain cambedjam. Nation dominicaine, cambedé président. Yo tout Dieu d'abord, la patrie ensuite, la la souveraineté nationale. Et puis aujourd'hui pour défendre le territoire, George qui ai est un eu hein? une crise dans la guerrière, et puis pour Dalmal pour qui veut les têtes intellectuel, intellectuels, ai George senti qui sorti en Occident, senti caca, qui va même qu'on Libye et vous donne des ruines Oh la crise du pays, la crise actuelle du pays, il faut comprendre que la situation du pays à laquelle nous assistons, et les enjeux internationaux, moi en tant que docteur. Docteur qui a un PhD et je suis je possède, je suis un détenteur de doctorat, de doctorat en sciences sociales. Alors il faut comprendre que la constitution du pays, président Campel Dougosa, pays a une constitution, jolbok est en Haïti d'où Constitution, c'est pas comme ça l'interpréter. Oui, constitution, hein, l'article 142 de la constitution, l'article 123 de la constitution, l'article 80 de la constitution, oh oui, la constitution, la séparation des trois pouvoirs dans la constitution, pendant ce temps, président, ben, président Abinader Campelidou, pays l'a constitution. Il va mettre article 15, article 20, article 30, article 40, pas de débat pays des constitution, la OPI avec l'OAPI. John Banqui en Haïti euh, euh, oui, la constitution de 1987. Et il faut comprendre euh, l'esprit de la constitution. Est-ce que la constitution est en veilleuse Est-ce que la constitution est en sommeil Est-ce que la constitution... Aujourd'hui, la constitution est en sommeil. La constitution est en veilleuse. La constitution... Oui, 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 les constitutionnalistes, John Santi, les parler caca. Et puis... kriz nan koko yo, yo wak a defante diyo. Abina dek anvel diyo, nan mwen men, mte, mte prete sa imansyon konstitisyon, pey agon konstitisyon, mwen gen obligasyon anvek konstitisyon. That's it. Di banan ni kisa atik 10 te di, ni kisa atik 15 te di, ni kisa atik 32 te di, ni kisa atik 40 te di, ni kisa atik, ki atik 75 te di, nope. Il y a tout cas, c'est ça. Il a pays de la Constitution. La conformelle avec l'OABIL. Et puis, la move a un monde fort. Jolboke est aussi dans Oh, il faudrait, il faut, il faut amender la Constitution. Et la crise sous crise. On peut grand goût. T'en oui. Yon peuple gangou, yon tellement de folies intellectuelles, yon senti. Yon peuple ap mouri gangou. Yon peuple pas qu'à manger. Yon peuple e, a, a péri. Yon peuple en exil. Yon peuple a pris émiliation étranger Et puis, a fait débat sous constitution. Oh, et eh, la constitution, l'article 51 de la constitution. Son nation, yon senti. C'est pas, c'est pas tellement, mais dis-moi, go. Son nation, qui est yon, kalambénet, oui. Pays a beffondré. Pays a beffondré. Je nespe ya lage nan raje, apwe emilya sou tou patou, je nespe ya apwe emilya sou tou patou, ou liye djol bokye yo, kope pou yo defon nasyon, pou yo defon peya, pou yo defon pepla, djol santi yo chita, chak ju ori. Il faut amender la constitution. Et oui, le Sénat de la République. Et ne veut pas. Le Sénat de la République. Oh oui, la Chambre des députés. Eh Oh, la séparation des trois pouvoirs. Comme disait Hogg. Comme disait Montesquieu. Comme disait Rousseau. Eh l'esprit des lois. Oh oui, c'est un état des lois. Oh oui, c'est un état en haut des droits de. On paye Jolbo qui oui. On a john Jolbo oui. Yon bagay kon sa, yo fel kounen kon sa. Yo gen tan eksper, yo gen tan gen doktora, yo gen tan se si se la. Gade, gade, Amerike pren yon sanksyon kont Republik Dominiken. Tout, tout politisyen kampi deri abinadel. Tout politiciens en République dominicaine condamnés Zekla. yo camper des présidents yo camper des présidents j'ai senti caca politiciens en Haïti yo tellement Ils yo bloqué le pays au veille un Tandis, ils ont yo bloqué un pays sur une article. Ça c'est si, un, deux. Ils ont fait complot. Ils ont des étrangers colombiens venir assassiner un président. Tandis, ils senti. Bon, bon, bon. Où Dominicani? Où Dominicani? Bon, moi, je vais si, aller en Sierra c'est calme, dit. Gade, yo chak ponti fief pou yap komande. Yori mette grifli sou la tibouni. Kom fiefli, kom rezo gangni, kom boulin. Lambe mette grifli nan sid la. Foukan men bagay. Woni seleste men bagay nan plato san kyan. Il y mentalité gang, il mentalité mafia, il mentalité assassin, il y mentalité criminelle. C'est ça seulement qu'il fruit pays. Gang, criminel, assassin, mafia, drogue, kidnapping. Mais pour nous partager le même territoire avec la République dominicaine, pou gang pa fwe kan konsan Republik Dominiken, pou, anonet, anonet, lwa rive an Republik Dominiken, mem leta gen gang yo sou kontrol, yo baga fe kaka ya fe la, pagi kos yon bloke peyi, pagi mbule ka wot yon bloke peyi, de, towa, pagi jonwe kidnapping ap fet, pagi kaka konsa, Mate midi sou otan ou ou di ou kidnapen tel. Ou pa di kaka kon sa. Peiya ap mache. Peiya di sekirite. Li unè. Dominike nan la ri ap danse. Li dezen. Ou nan la ri Dominika ni. Ou e jenti moun. Ap mache nan la ri. Ap danse. Yo sou di ap bay blag. Les 3h du matin jeunesse dominicaine a bien passé jeunesse dominicaine a bien roulé 3h du matin programme a frappé 4h du matin jeunesse a bien marché sécurité police dans la rue il y a pas de si sécurité tout le monde a bien roulé tout le monde a bien passé tout le a bien... en Haïti les 6h du soir Lo ga ou nan la yi. Li se te di swa. San prel getan nan la yi. Li yi te di swa. San prel getan pa leve yi mor. Kout le, kout mor nan la yi. Gade. Sou pren la yi pou alpon ti program. Fò gen diab zou. Fò granpa an mal fèk te. Fò pa poche bon mal fèk te. Fò nan diab. Pour marcher dans les aéros. Si ce n'est pas Diable qui mange dans les aéros... Si c'est pas Société Champouëlle qui courit avant... Dans les aéros... C'est Gang... Qui prend. C'est à Gang qu'on a fait. C'est Gang ou a été kidnappé. Si, manjou, si, manjou, si où, ce n'est pas Louga ou qui mange... Si ce n'est pas prel qui mange... Si ce n'est pas Malfecté qui fait copie... Qui est-ce qui mange Gang. Ou dans les grandes balle parties... Ou pon gen bal. Son asyon jol bokye. Sonsi kakata. Ou wi kalanbe sa ou. Sa ou re le ya iti ya. Nasou sal fini. 6 edi sou baka machinon la ri nou. Li neve. Fwe kon fwe kon. Ou li neve fwen gen jabzou. Fwen gen gwo pwen. Pou machinon la ri pe yon. Pe yon jol bokye. Ki, ki la. Ba nasye tan. Yon Republik Dominiken. Tafya yon nan men yo. Opren, e son pran. E ebrase yon nan men yo. Yon la. Ya pon plezi. E pwede sa wii. Haïtien poté bourré en République dominicaine. Haïtien poté bourré en République dominicaine, d'après vous-même. Là l'autre bois, on sait des soucis, on ne pas gagner. Haïtien des soucis, Il n'est pas pas 10 matin. Haïtien pas il n'est dès 10 pas 10h, il il pas Aprele tet nou entelektiyel. Ya mabdi nen gabyn di mou wii pou mwispekte entelektiyel. Entelektiyel la ki sa. Yon gabyn di mou wii pou mwispekte sa mpou dwi. O oh, oh, nivou entelektiyel. Koko mama mwou mpou dwi. Jol boki e senti kaka. Sambal mwout wou la salop. Ya wii. Ya wii. Yon nou gen gou entelektiyel. Ki gou entelektiyel nou gen kalan be? Ki yezou gen? Jol boki e fe kaka nan sugi moun. Lan se nan fin, a wii, a wii, a wii, montre diplomo, fa montre intelektuel, fa montre sou intelektuel, montre sou ekri deja, ki sou pibliye deja nan, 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 kom siyans, a oh, wii, oui. fa moun chè, ki sou ekri deja, ki sou produ deja, kom intelektuel. Jolbo ki e, man santi kaka, gen intelektuel anay ti, man santi poupou, man man jate, Konja ou pa pa ou pa krent, ou bal di a iti gen inteleksyel? He <laughs> he he, la kaka. Ou a blan, ou a blan, ou a blan ya mwen nou. A ou, konja, po, poko poko poko, konja nou pa pe, nou gen audasite, eh? konja nou pa pe nou pa krent, konja nou bal pa et nou bal di nou gen inteleksyel, ki inteleksyel nou gen a iti, bon jol bokye. Nèk la, mbali spikou bien, nèk la son vie grangou. Nèk nou el inteleksyel la son vie grangou, nèk, vie par an level, jen de pou mou da par an, par an goud nan moun dal, Paran pa gran yen pou l'kide pou li. Se l'ekol li fure, li force l'pal l'ekol. Li vin tout nou ti konformis. Nan mache, nan mache li jenon vie bou. On vie be a yeti, di a wè, jenon vie bou. Si ton be a letranje. Kone ale l'rive la yo, valon vie bou. Vin eti diye, vin eti diye sosyosyal, vin eti diye se si se la. E pi l'pon vie doktor anan men. Devan blan lwa wè yen nou. Blan me te l'alpagade, del fè l'foubi djol li la. Devan blan lwa ou men. Blan di ok, ti kopè. Ti kopè ou bon, e pi bl Mwen mblokon kalanbe, jol santi, blok nan koko maman ou. Yon mwen dik vina balay, mwen mblokon salop, santi kaka. Mwen jol bokye, sel sa nou pop. Yon ti kalanbe avina balay, mwen vina ansi, wazim getan pou salop. Mem joun woy ap bloke mou dan nou sou e Yap choute mou dan nou nan Republik Dominik En a kalanbe, kon sa mwen pwoye mou dan nou Yon sa lop, yon wye chen Yon wye smoun, nou bagan e, nou woye yon sa nou vle Yon sa nou vle Yon dal vinjita vin Nek la bezon vie job Yon vin kriye pou yon vie job Epi kon yon yobali lita balili Epi kon yon mdede lentelekset Sou ki bazit De ki baz? Nèk la ve yon gran gou, nèk la yon vie gran gou. Nèk la yon vie gran gou dvin pou yon vie diplom. Zè sal, sal ka jwen, kon yon pou lwese la jwen an ti kob, pou la fwen an ti job nan l'Etat, epi kon yon lal fin fèl epi kon yon amdade ou li entele. Kizal, kizal, kizal lwe egle bou. Elman egle bou. Elman egle bou. Noun a yi tèt nou, an asyon, Non a nou a itet nou, e. Men yon gi dim tou betiz. Di... Men, men yon, Kebi Moise, dim tou betiz, man. We? E dati formalis yo, e. Yo, e, di dim tou betiz. Hey, e, Ke... hey, Kebi, sorry. Tou betiz. <laughs> sorry pou zozo, sorry pou langyet, sorry pou krek, sorry pou fe krek langyet, maman, sorry pou tet... pou koko maman, sel pou fey langyet krek maman. Sorry. E sa oupe, oupe betiz. Yav fe betiz. Yav fe betiz. Mange kaka, tout la sen djuni. Fe betiz, men oupe betiz. Nou rize. E rize nou dwo rize. Yav fe betiz. Balbola, E men sri genoum gen. Bay banon se ah nan yon. Imagin nou. Mwen revon bon maten mwen di, ah wè, ouais, wè ouais, nasyon jol boke sa, se mwen pet detan. E wè mwen di, bon kon jak pase. Kom se si mwen pet detan nasyon sa yi, mwen bak fè la yon kon. Mwen leve, mwen deside mwen di, mwen bak fè la yon kon. Tadi, mwen di, bon mwen bak fè la yon kon. Koman asyon sa di m di tro bètiz, m bap fè la yon kor. Koman asyon sa, bagay m di bon ba m bap fè la yon kor. M bay ou rezo a. M deside m kite rezo a bou yo. Pou yo bambile, pou yo, pali, pou yo enjoy yo. Pou yo nan etche may, m bay ou rezo a. E bi kon ya m deside pou m fokus sou lot bagay. M bay ou m vin nan la yon kor. M pose, bagay. Kon ya ki sa m deside ve, m deside fokus sou tèt mwen. M fokus sou tèt mwen. M deside... Entré ba ba e so en bavante blanc M'entré en bavante blanc E pi sotan di ala Gomense a fè etude Travè avè blanc, reflechir Ensam Net nan m'a fòjè tèt mè avè blanc M'apè sfi ki nou koma a yisi an chèn Padè m'a bavante ba blanc M'fò mwen 1 an, 2 an, 3 an m'avè blanc Nou fè 3 an, nou parè mwen mwen mzou rezo A 4 an, mwen la m'a fòjè tèt mè avè blanc 5 an, mwen mwen m'a fòjè tèt mè avè blanc Epi sou 6 an, wouman sou 6 an, epi m paret, m paret doktor Lavoisier, Tande. sou 6 an, m paret, blan paret avèm doktor Lavoisier, epi blan lèl paret avèm doktor Lavoisier, 6 e an, epi blan entre n'Haïti, blan metèm kom menis, blan metèm kom minis, blan oube men apopozi m kom, kom m go minis, yo konen. Negre na iti pa ka di blan nom. Epi la, yo mette m kom minis, epi blan di, blan mette nom kom minis. Epi blan di minis, minis. Epi blan mette m kom minis. M ap moudre nou. Epi, epi, le m wiv an a iti, Ambassade Ameriken, re le radio, sistem nan, yo pase m nan radio, tou wè m nan radio televizyon, m apal, kostim sou mwen, mwen an misyon pou blan. M se dokteur, m ke piyej di, e euh, pi, yo invite m nan Vision 2000, wè n de la pose m de kestyon, dokteur la wazyej, Ekouti, wawan, epwi, se so don di ala tou, mwen an tèt minister, yo mwen dè mwen an tèt an minister, kalan bè yo ponsen mwen al fè travay pou yo. Epwi, mwen travay, mwen fsi yon papye, mwen fè travay, aisyen, minis aisyen vonsen se si travay pal mwen fè, djolbo ki aï, san kak si kaka tabjou mwen sou rizou sosyo. Djolbo ki avonsen se pou li mwen travay. Minis la vwazye. Ebi map touche l'ajan l'Etat. Map roule machin l'Etat. Map touche l'ajan l'Etat. Map bien roule nan l'Etat. Fon mi map bien pase. Mat nan mwap bien pase. Petit men nan gran l'ekol. Petit men nan gran universite. Awek l'ajan l'Etat. Ebi chak joun nan telefon ave blan. Map manje nan ambasade Ameriken. Map boue ju. An le. Awek ambasade Ameriken. Gro machin mwen. Ti si po, polisye a bom sekiriti maten midi swa. Map domi sou le oteur. Nan kay mwen se go koze. Mwan. E pi sou tonde ala tou. Map bien pase. E pi. Lem fin bien pase. E pi blandi mwen tre. Mat dam mwen pitit men lot bo a e vi. Vin menis. Vin fer tam ta fea. E pi yon yala. E pi mwen remase paket men viri moun dam. Pansyon mwen nan langyet men. Mw, Pansyon mwen nan langyet men. E pi mwen viri moun mw dam mwen gade. Guess what? Ba am jenjouman. M dokte, mwen minis, pa am goun mwen gijouman. Pa am gwa isi, mwen ba pedi tan nan rezo sosyo. M bagetan mwen al pedi nan rezo sosyo. E minis we. E blant mwen e minis. San mwen al diya wou. M badwou salop. E blant mwen nan telefon avèl chak jou. Se blant mwen nan zoom, avec blanc, j'arrive, c'est blanc, mais t'es, pour ça. Et ben, bah ou même, calambez. Quand t'es, m'guette, t'es mal pédi, à sur les réseaux sociaux, j'ai le boquette. Chaque matin, chaque, chaque deux semaines, bravions, montez Washington. Mal coup de boss, moi. Mal coup de mettre, moi. Mal bal rapport. Après, j'ai retourné dans le pays, encore. Moi, chita. Moi, parler avec nous. Ils sont prêts, Et puis, ils étaient là. Et puis, je suis sous les hauteurs. M'guette, comme, moi, j'ai gros caille, moi, en lait. Qu'on y a, moi, même. N'y est a N'y la boule? N'est-ce montagne Noir? Sécurité, garde, machine blindée. OK? C'est docteur la voisine sur les hauteurs. OK? nest machine pas machine gros blanc ces gens-mêmes, opéré. Okay? Et puis, là, le temps avec les blancs, les grands blancs, les mulattes, les siro libanais, nous discutons l'avenir du pays. Écoutez, c'est comme ça, nous chita, bon, ma première sur les mains avec les mulats, les siro libanais. Nous avons un plan de développement économique pour le pays, eux, en tant que ministre de l'économie des finances, qui étudié aux États Unis, c'est normal. Bon. Temm di nou bagay. Kolo dawal jen mwen pou vin male kaka. Mbale mwen. Koyat fwo wak ou ka vin jouem la. Eh? Wan se la. Wan se ou santi mipav. Ou santi ki son ipav mwen ye. Efektivman son ipav. Je nous, ça, savait veut dire. Je t'ai toujours pensé, Matin Litter King, son épave. Je l'ai toujours même pensé. Ma comique, c'est un épave. You know, même Chris, je t'ai pensé comme un épave. Mais ça, en réalité. Ou gè dè chwa? Se so joujou et sistèm nan? Se so joujou et sistèm nan? Ou krashe sou tout sou kouè, tout bilif ou? Ou trahi tout konviksyon? Ou trahi, trahi nan moun? Le sa... Wap pase nan sistem. Wap jyon se yon de privilej. Jèm sou di yo la. Wap gen gwo kay, wap gen gwo masin. Wap gen sekurite. Men wap kagade blan nan jè. En lèm wive Washington. Nè gè wap pale avèm jèm li, jèm ou li. You know. Moun. No. Mam met pen sou tabla kaman se si yowe. Men mbap, mbap gen karakter, mbap moun. Bon, anyway, li pap vwèman yon problem, pou krizon ta mwen problem, paske, mchwazi jwèvèt sistem nan. Mwen jwen tit, minist, yo fèm minist, gè di moun mwen pap kapalè avè yo, mwen pap kagade yo nan zy. Mwen panan se yotan mwen minist. Yè di milat si ou libanè mbap kamèm gade ou nan jè. Yè di blan tou. Depi ambasad Ameriken de Stené mwen yè grip wanyè karakter, wanyè personalité. An nipot kel moman mwen anse yo sanksyonèm. An nipot kel moman mwen anse yo sanksyonèm. Yo sezi tout sa mdè genye. Tout sa yo sistem nan zè bon mwen li pran. Mwen mwen genote mwen pase a konsal tol bari wout pou mwen. Mwen savye, men lè sa mdap jenon pil moun pou bat bravo pou mwen. Poske lè sa, tout moun wè mrivé. An pil moun ap wè mrivé. Mwen mati lè, lè mwen te kon ap bay sou rezo sosyo a. Oh, ge ketan ba wè lwi. Se minis liye kon yon. Dokter wè oui, se doktor la wazye, minis liye. Yo wè bezon konen kon mwen fe minis. Yo wè bezon konen eee Qui chemin pour passer. Il n'y a pas besoin qu'on ait qui soit traîné sous l'eau. Oh, oui, bien sûr. Mais il ou. y a oublié. Il y a oublié. Comment vous est prenez? Comment vous est gardé. Comment vous vous traitez? Vous oubliez ça. C'est son peuple qui aime mis le mot ça. Piske son pep ki kondane pou li vive nan kaka. You know? Mètnen, si m fè chwa sa, si m fè chwa sa, m ap trahi konsyanswen. M oblige yon fon violans sou tèt men d'abò. Pou m adwese a pep la. Ve yon agresif. Mwa agresif. Agresif. Mwa agresif nan sens ke mwa fwe dwek men anplea. Mwen koni pwede mwa fwe dwek men anplea gen agitasyon. Mwen bagi mwen kapase mte. San anestezi mwa fwe dwek men anplea den. E jem a fwe dwek men anplea den nan Il y a un problème, il y a une anesthésie, il n'y a pas une anesthésie. Il a tiré le pied. Il a tiré le pied. Et c'est normal pour tirer pied. Il fouille le doigt maintenant, plein, C'est normal. Se nomal, sou ta wèl pa tire pie, se ke li pa plè, li pa blèse, wèl pa bieman en. Fò pi yon komanse soti. Fò l soti pou l gel. Imane an pi l kouyaj. Pou di l, pou di pe vay si an verite. Li man apil kouaj. Li man apil kouaj pou fè psikanalize nasyon sa, pèp sa. Li man apil kouaj. You know? Ben, la ven mpansè avè Chris, padè yo. <laughs> <laughs> e wot be Pilat be zovase devosou pepla Pilat di Gen barabas la Pilat di pepla goza Et Gen barabas la A yil koni Pousal pou koni barabas fe pep sa pase Pousal koni barabas Barabas vyo li pepla Petit pepla, li kon yon petit pepla, li vole yo, li viole yo, la gresi yo. E pi, pi la bejon liberize yo, e pi di, mi barabas la. An barabas avèk Jezi Krisk. Yonè ki a kap bayo manje, yonè kap geryo, yonè kap swanye yo. Yonè ki a imisye pou tèd la bay verite, yo pa kaste yon verite. Yo pa ka supporte yon verite. Pi la, ap gade komon pepl ap al kondane yon tet li. Pi la, ap di, me, ba a bas, ki son kriminelle nou towa, men nom sa, nou vele jezi, an pa trouve an yon la ka li. Ki es nou vle nan yo deyamban nou? ton e boulim, pepla di, banou barabas. Pepla di, bal barabas. Men pilat, pa kompren rizonman zan. Yon kriminel notwa ki viole putido, ki asasine fom yon, ki seme la teror nan la vi nou, me yon nom ki pa fwenye ki mal, ou kontre, ki ba nou manje, ki giri putido nou, li geri maladi nou, li chase dey moun an tet nou, li fè nou di byan. Tonè bou lim, pepla dil, pilat, banou fokin, banabas! Problem ki genye. Nom sa, se li myelye, li metè a fè nou toutouni, Nom sa, se verite liye, li meta fe nou deyon. Nom sa di, moun ki san peche ya, voye premye kout wosh la. Nom sa, mete nou toutouni. Nom sa, fe nou ap gade tet nou nan miwa. Nom sa, fe nap reflechi trop. Nou pa bezwen tout bagaj a ou. Nou pa bezwen gade tet nou nan miwa. Nou pa bezwen li miye vin. Nou reme ti teneb nou. Nou reme fe kaka nou an kachet. Nou pa bezwen nek kap vin pou kaka nou pou l mette nan la ri. Nou pa bezwen nek kap vin mette nou afe nou deyon. Nou bezwen Barabas. Barabas vin li fe afe li. Barabas semble ave nou. Barabas se moun nou. Nou ka di la misye. Nou ka di la vel. Wè <fix> nan kesyon. Mwen ta lave men mwen. E ou konn bou krej mwen ba lave men mwen? Ou konn bou krej mwen ba lave men mwen? Paske si mwen lave men mwen, chèr zami. Si mwen lave men mwen. Ab di nou sa tout kem. E kom si mwen tra yi tèt mwen tou. Mbaka lave menm. Mbaka givop sou pepla. Mbaka givop sou nou. Se m givop sou nou, m givop sou tet men do. Se nou pou tsuye mwen. Se nou pou juje mwen. Se nou pou bat mwen. Se nou pou bambremye kout wosh la. Menm goun devwa. Pou m di nou verite. mwen gwen devwa pou mwen remen nou. Mwen mwen lè nou ba komprend nan moun nan, mwen mwen devwa pou mwen remen nou. Mwen gwen devwa pou mwen di nou verite. Mwen gwen devwa pou mwen pale avè nou de justice. Mwen gwen di, mwen gwen di an a iti, kou naiv, mwen gwen di an a iti, Se dlo rivye mde kon ap ben. Manje man go fransik, manje man go blan, kouri san pantalon, manje manje chodye, manje ate, manje maymoulen, jwe domino, jwe mab, kouri sek. De leve m jwen fami a gouch a dwat, Moun ap veye sou mwen, moun ap veye sou mwen a goch a doat. Manje rapa dou, manje dous. Bre koko ye, manje mango. Kouri sek, kouri kaotou. Je kache kache ni do. Je zikos. Je rousle. Je sote kod. Toa fwa seman bo. Let me tell you something, guys. 24 décembre, fanal, metè ti pantalon, ti rad, ti chemise, al sou waf, al sou granri, achète fritaille, achète marinade, you know, Et ça nous y est, comment vous voulez me dire, on date? pas cabab, et c'est ça qui est sens, non, et c'est ça qui est sens, non, la culture. Sè s'ki nou res apres avote oubliye. L'oubliye tout, tout bagay. Sò ou, ou sites, et reti ou sonje a se sit de la kultu la. Ebe sò ou am sò dabdi nou la se de ki kultu la. E lwa pali de bagay sa ou san son lot jan. Sè an realite se wè gen gran piyi. Se vwe nou nan Etasuni, nou nan gran peyi, nou we li, miye nou gwe se si, nou we se la. Men not, nan nou, sol nou. Se nan mayi bou konenye. Se nan mayi, nan mayi mou li, sos po a legim nye. Se nan kouri fe la go liye. La go kache. Pi timi. Ma go fransik. Non, nous, c'est l'allié, le terroir. C'est l'histoire du terroir. Le terroir, notre terroir, c'est ça le fait. Il va nous manger m'ango blanc, il nous m'ango muscade, il nous notre terroir. Il maï nous maï nous la l'eau, notre terroir. Il bo bok mango fil pour faire pour, pour dresser notre terroir c'est ça notre terroir nous pas nous pas valoriser yo yo perdu tout sens yo yo détaché de nous yo détaché de nous nous pas valoriser yo. nous pas valoriser mangoyo Nou pa valorize e-e-e-e-e-e-e eh, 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 la bapen yo. Nou pa valorize pistache yo. Nou pa valorize zaboka yo. Nou pa la valorize. Sa nou gen yo. Nou pa valorize yo. Nou krashe sou yo. Lontan te gen bos kodonye. Nou krashe sou yo. Te gen bos tayye. Nyo te kon pramezi ou yi lote piti. Lele kol pralou ou yi. Yomen nou kay bos. Yal pramezi ou. Mwen mwen alache te toal uniform. Puyo pramezi ou. Se le terwar. Se le terwar. C'est l'histoire. C'est le terroir. C'est le terroir. Mèri fwa msè ti mdekouraj even. It's like... Um... kom se si ou san tou dekoraje, like, kom se si ou ap di men, what the fuck is going on men, kom se bagye espon ankor, bagye avni ankor, kom se ou santi tout bagye ap dekline men, you know, si si you know? chè zami, en kembi la pa dekoraje, So, ap avansi. Mwen menon pil, pasi bon soari. Pa dekouraji. You know. Mwen pa p dekouraji. Mwen pa p dekouraji. Debe nan batay na De nou ye. Debe nan batay nou ye. Ne batay la la. Dabo. Nou pwem bon zafi. Nou tablim vin di nou. Kèm se dokte, nou ta vle mwen di nou kèm se, se si, mse se la nan, je sou un afan du terroir. Nou ta vle mwen di nou kèm se, se si, gen doktora, gen se si, gen diplom, gen kote si, je sou un afan du terroir. E zaboka ki leve mwen, se maymoulen te leve mwen, se pitimit leve mwen, se, se, se sosprat leve mwen, yonou know, se mango fransik ki leve mwen, se mango, mango blan ki leve mwen, mango fil ki leve mwen, je sou si en enfan du terroir. Tout sa pou mta vin fwape listo mak mwen ba ou pou ta aksepte mwen. Fou mta dou, mwen ti di a Paris, mwen fè so bonn, Mwen gen tel diplom, mwen gen piye, jdi nan. Je sou un enfan du terroir. Nou wè mwen kouri, mwen grandin nan teritroir la. Mwen kouri piye ate, mwen jou foudbol piye ate. Je sou un enfan du terroir. Al achete douz, achete mayi bou konen, mayi bou yi, la bapen bou yi. Yo sou en enfan du tewa. Mpaka fek aveyo. Se, se, se ente di, mette di, tek moun mpaka fek. Se interdi, mwen interdi tet mwen pou mba fek. Mwen jonge lè ap, lè ap, lè ap fe di, lè ap fe maymoulen lè maten. Maymoulen fwi avèk ansò. Yo voy mwen l'achete l'uil, glos l'uil, pa tomat, ar ansò. Toujou bon boutik pou al achete yo. Men ou toujou ap bat pou foun 5, pou foun 10 kob. Ou toujou ap bat pou foun 10 kob, paske foun pren yon, yon tablet. Foun pren yon, fou yon tablet. Ou ap gade koman yon met l'ul nan. Yon charbon an. Yo met dife, yo, yo, ou sanble dife ala boapen. Yo met dife, yo, dife asanble. Yo mette, yo mette l'huil lan. Yo pile epis lan. Yo mette l'fri nan l'huil lan. Li santi bon. Leo mette epis le, nan l'huil lan. Li santi bon. Zabo ka ou gen tan sou tab la, ou apre tan plat may moulè. Yo met pa tomat. Bagala koman se pon koulè. Yo, yo met do ti pima. E mi yo met e dlo. Yo, yo met e dlo e kouvil, yap tan ni bouy. Yo tomber lavé, lavé moulin yo bay my en premier lavé parti blanc il a passé l'en passant on parti blanc yo bay ma moulin deuxième laver on tirer les blancs qui sortit Et puis jusqu'à ce qu'on my moulin parait jaune jaune C'est bon mon ça c'est bon my il yo retirer vie parti blanc clair Epi yo mette maymounen nan dlo akap bouy. Depi yo komanse. Awe sa otan de yo pre maymounen sa nan bout. Yo tombe bat maymounen sa. Yo bat maymounen. Awe sa o reti yo plat maymounen ba wazaboka. Yo manje li. Awe sa o reti yo plat maymounen ba wazaboka. C'est ce que le terroir nous a offert. Chers amis, vous ne devez pas comprendre ça. Zabouka, il sortit dans le terroir là. Maya, il sortit dans le terroir là. Le terroir, prends soin de nous. Le terroir nourrit nous. Le terroir ba nou manje. Le terroir. Nou krashe sou li. Nou krashe sou terroir nou. Nou krashe sou sanouye. Nou krashe sou identite kulturel nou. Nou detui le valeur. Pe ton plizi pou mave nou. Pe ton plizi. Pe anjou lajou. viendra le jour quand on comprendre. à goût compris. merci bonne soirée.